Kijan sa ye la menm? Ebyen yo kanpe anfas mwen, y ap vin joure mwen men yo bliye, mwen menm se nan Pòtoprens Dayiti m soti, m di medam yo, yo se yon bann pwostitye ki te vin polye Ayiti nan Casablanca avèk Copacabana, se la yo te konn vin pran gason, pa ranse avèk Ayisyen. Lè w ap gade videyo sa a, Dominiken an di se yon gwo bagay si la si seleksyon ayisyèn nan di li pap jwe kont Repiblik Dominiken se yon gwo bagay. Wi poukisa nap menase Repiblik Dominiken? Eske vrèman Ayisyen ap menase Repiblik Dominiken? Se Dominiken kap masakre Ayisyen se pa nou menm. M pral montre w videyo a. Misye fache plis ke Ayisyèn yo di yo pap jwe kont Repiblik Dominiken. Se pou yo di yo pap jwe menm, Dominiken rasis twòp, yo frekan twòp. Se pou yo men respekte Ayisyen. Se pou nou rive yon moman e pou nou mete pren nan respè ke Dominiken pa genyen pou Ayisyen. Mwen menm m dakò. Se pou Ayisyen pa mete pye yo nan Repiblik Dominiken al jwe boul menm. Misye mèt fache. Misye di l pral wè kote n ap pran dlo, n ap fè kanal nou pap jwenn dlo. Sa afè pa l. Se pa Bondye ki di sa. Se lèzòm k ap pale. M pral montre w videyo a, kote zanj pran nonm nan, li fache, li bat kò l, li grate tèt poutèt Ayisyèn yo di yo pa pral jwe kont Repiblik Dominiken. Se fini. Pwen ba. La delegación haitiana dice que no va a jugar fútbol en la República Dominicana. Ponme la foto, Mercy. Entonces yo me pregunto, ¿y cuál es la amenaza? Mire, la Federación Haitiana de Fútbol dice que no va a participar, no va a jugar en la República Dominicana. Gran cosa. Que no vayan. A ellos es que les interesa internacionalizarse, ir a la República Dominicana para que les sirva de trampolín. Así que no vengan a amenazar y que no jueguen. Ay, se va a morir. La Federación Dominicana de Fútbol se muere porque ellos no van. ¿Y qué amenaza que tienen los haitianos? Ahora, con el problema del canal, yo voy a ver por dónde ellos van a coger el agua. Ya abrieron el canal. Ya el presidente autorizó, ya está la tercera bomba trabajando. Así que yo voy a ver por dónde le va a llegar el agua a los haitianos. Bueno. Dominiken a drapo pa yo, nou menm sou bò sa a drapo pa nou. E kijan sa ye la menm? Ebyen yo kanpe anfas mwen, y ap vin joure mwen men yo bliye, mwen menm se nan Pòtoprens Dayiti m soti, m di medam yo, yo se yon bann pwostitye ki te vin polye Ayiti nan Casablanca avèk Copacabana, se la yo te konn vin pran gason. Pa ranse avèk Ayisyen, se yo ki te vin ranmase chyen nan peyi nou, si yo sispann fè pwostitye. Yo pa renmen lekòl, yo pa renmen travay, men yo bliye se engra yo ye, se Copacabana a Casablanca an Ayiti yo te konn vin fè pwostitisyon. N ap mande tout machann yo pou yo pase nan mèri Wanament lan pou yo anrejistre non yo machann silvouplè. Nou pa vle moun ki pral vin bay gòl ak men. Machann. E avèk prezidan asosyasyon yo n ap kapab kontwole sa e ministè komès ki la a pou omwen ke nou pa sèlman al mande Ribelong oubyen leta dominiken dedomaje nou, men pou omwen ke yo gentan konnen gen yon lis moun ke yo dwe dedomaje obligatwaman, paske sèt fwa si kou sa a p ap pase. Se mesaj sa a ke m te vle pataje avèk nou. Genyen vis delegasyon an ki gen mesaj pa li, genyen manm nan sosyete sivil la ki gen mesaj pa yo. Nou pral fè plas pou yo kapab bay mesaj yo an. Pandansetan, nou menm, n ap tann machann yo. Genyen bò kote pa yon seri de moun ki pa fè otorite yo konfyans, oubyen lè otorite yo pale nan tèt yo ki konprann ke otorite yo pa nan pozisyon pa yo. Mwen menm, se pitit yon komèsan. Mwen menm, se yon moun ki soti trè ba. E m ap tou pwofite di nou, madanm mwen ap vann nan Panyòl e yo brile depo pa l tou. Donk mwen menm mwen gen enterè pou m kanpe nan kan nou. M gen enterè pou m kanpe nan kan nou paske mwen menm enterè m pa enterè dominiken yo, enterè m se enterè ayisyen yo. Se konsa m toujou fè l e se konsa m ap fè l. Mèsi. Chwazi fèmen fwontyè a. Li fèmen fwontyè a san li pa bay otorite ayisyèn yo èsplikasyon. E nou menm kòm otorite lokal, nou te sèlman pran nòt. Nou te pran nòt pou n te di Luis Abinader konsa, li ka di pou li lè li menm li chwazi ouvri fwontyè pa l la. E jodi a, nou rive nan sitiyasyon sa. Nan sitiyasyon kote ke presyon ki sou do Luis Abinader pa rapò moun k ap fè, k ap pwodui ze an Repiblik Dominikèn, moun k ap bay chou, moun k ap bay vyann santi, oblije Luis Abinader ankò yn fwa pral ensilte nou. Li pral ensilte nou pandan ke li vini Dawbon, li deklare ouvètman ke sèvis imigrasyon lakay li ap rete fèmen, men y ap ouvri yon ti koulwa pou moun al achte sèlman. Depi lè ke nou pran nouvèl la, nou menm otorite ayisyèn yo, otorite lokal yo, nou te chwazi antann nou pou nou te diskite sou deklarasyon Luis Abinader lan. E yè te genyen yon gwo rankont ki te fèt nan biwo vis delegasyon Wanament lan, ki te genyen reprezantan asosyasyon machann yo, ki te genyen tout otorite yo avèk tout direksyon depatmantal yo, pou nou te reflechi. Pou nou te reflechi paske dominiken yo te rele nou stasyon radyo. San yo pa ekri otorite ayisyèn yo, san yo pa ekri la mairie de Ouanaminthe, yo rele nan yon stasyon de radyo ke Badagwèl ap dirije pou yo di ke y ap ouvri fwontyè a jodi an pou Ayisyen yo al verifye machandiz yo e vandredi pou Ayisyen yo kapab al achte an Repiblik Dominikèn. Aprè rankont sa a, nou te antann nou jodi an pou nou te pran direksyon fwontyè a pou omwen ke nou t al moutre Luis Abinader avèk otorite sa a, otorite lokal yo, se de moun k ap reflechi pou diyite pèp ayisyen an, pou diyite moun Wanament. Men sepandan, lè nou rive, nou wè te gen yon konplo ki te mare. Yo te chwazi. Ke komèsan, komèsant nou yo ap soufri, pou nou fè yo respekte nou ankò yon fwa. Te gon premye fwa, te gon dife ki te pran nan mache a, ebyen kon moun, komèsan, komèsant yo, moun ki gen lajan kout ponya nan men yo, moun ki gen lajan labank nan men yo, se yo menm ki t al degaje yo pou yo te kapab chache lajan, non sèlman pou yo peye kredi, men pou yo chache mache. E se nan sans sa a nou te fè yon gwo reyinyon jodi a ankò nan vis delegasyon Wanament lan, kote ke nou te rele konsil ke nou menm nou genyen Dayabong nan ki se AI Nèg Wanament, pou nou te ba l yon misyon. Misyon ke nou te ba AI a, nou te òdone li atravè apèl telefonik ke nou te fè sou telefòn vis delege a, pou li te detache yon jij de pè Dayabong pou li t al fè konsta pa rapò kantite depo ke yo mete dife ladan l oubyen yo di nou ki brile. Sepandan, majistra Dayabong lan, Ribelong, omològ mwen, te gentan pran radyo, te gentan pran laprès pou l te di ke genyen 15 ti depo ki brile. Se sa ke li te bay nan laprès. Ankò yn fwa, li pa te pran le swen pou l te ekri nou, pou l te di nou ke machandiz ayisyen yo brile, men li sèlman te pran laprès pou l te di genyen 15 depo ki brile. E maten an, lè konsil ayisyen ki Dayabong nan ale sou plas, li jwenn genyen 40 depo ki brile. Kontrèman a sa ke majistra a te di nou. Majistra a te di nou se 15, e poutan se 40 depo ki brile. Sa vle di kisa? Lefèt ke majistra Ribelong chwazi ban nou manti sou kantite depo ki brile, ebyen nou konprann ke aksyon ki pase a se yon aksyon ki planifye. E nan sans sa a, nou di nou menm nou ap chita, nou deja pale avèk konsil ayisyen an pou li ekri Ribelong, pou omwen ke Ribelong ba nou yon nòt. Se nòt sa a ki pral fè ke nou pral fè yon komisyon k ap genyen tout machann yo, tout otorite yo, ansanm avèk prezidan asosyasyon yo, akonpanye de avoka nou, pou nou ale nan mache a, pou nou konstate kantite dega ki genyen yo, e sèt fwa si pou nou egzije yo pou yo dedomaje komèsan, komèsant ke yo mete dife nan mache a. Paske li pa posib, ou pa ka di nou vin chache machandiz jodi a, epi ou leve granm maten avèk on nouvèl ki di nou mache a pran dife. Sa moutre se yon bagay byen planifye ke yo fè. Pandan yo envite nou vin chache machandiz yo, pandan ke n ap prepare nou pou nou t al chache yo, ebyen se dife ke yo mete, pandan ke majistra ap di nou se 15 depo, epoutan se 40 depo. Nou konprann ke gen yon kou ankò ki monte. Kou ki monte a, se ouvri baryè a pou fòse nou kouri antre nan depo yo al pran ti grenn machandiz ki pa brile yo, pou yo di se nou menm ki pran machandiz nou, yo p ap dedomaje nou. Nou p ap pran nan konplo sa. Nou egzije Ribelong ki se majistra Dayabong pou li ekri lamèri de Wanament yon lèt fòmèlman ki di mache a pran dife. E lè sa n ap deja gen yon ak nan men nou. Men dezyèmman, atravè konsta ke nou fè a, kote gen yon jij dominiken ki konstate ke depo yo brile, n ap deja genyen yon dezyèm ak nan men nou ki pwouve ke depo yo brile tout bon, e lè sa n ap ka egzije yo pou yo kapab dedomaje nou. Men sepandan,